Bonjou, bonswa, non pa m se Jawy Chanel. Nan videyo sa nou pral pale de klas sosyal, kòman Karl Marx li menm li te wè klas sosyal. Pou Karl Marx, klas sosyal se yon eleman fondamantal nan sosyete kapitalis lan, ki baze pa mwayen de pwodiksyon. E selon teyori maksis lan, klas sosyal la detèmine pa relasyon ant moun yo ak mwayen de pwodiksyon yo, e kijan yo angaje yo pou yo kapab pwodui byen ak sèvis. Karl Marx pral idantifye de klas sosyal, klas boujwa avèk klas pwoletarya. Klas boujwa se sa nou rele klas dominan an. Se yo ki gen mwayen oubyen zouti de pwodiksyon an nan men yo tankou faktori, tè, machin, ak lòt bagay. E tou se yo menm ki gen kapital e ki kontwole pwosesis de pwodiksyon an. Yon lòt bò, Karl Marx pale sou klas pwoletarya. Klas pwoletarya se sa nou rele klas travayè yo oubyen klas ouvriye yo ki pa gen mwayen de pwodiksyon e yo vann fòs yo pou yo kapab fè lajan. Sètadi lè yon antrepriz fè yon kontra ansanm avè w, ou vann fòs travay ou e yo peye w yon salè ki vin rann ou depandan de salè y ap peye w la, e yo tou e klas boujwa yo pral pwofite pou yo eksplwate fòs travay w ap vann yo a pou yo fè maksimòm pwofi. Pa egzanp, si y ap peye w 100 goud pa jou, sou menm 100 goud pa jou a, ou pwodui sèvis ki ka vann 3 a 4 mil goud oubyen plis menm nan menm jou sa. Karl Marx pral pale de yon lòt klas sosyal ankò, sa ke l rele ti boujwa. Ti boujwa se moun ki gen ti biznis yo, ok, ki gen ti tè yo tou, ki gen pwofesyon endepandan, men ki gon lyen avèk kapital finansye yo. Men Karl Marx pa pral tèlman enterese de klas sa, paske pou Karl Marx egziste de gran klas, se klas boujwa avèk klas pwoletarya. Se la videyo n fini, n ap mande nou ban nou ti like la, abone paj la, epi ede n pataje videyo pou n ka bay plis videyo toujou. Tcha tcha!